Men zen an! Toujou branche Big Family TV pou ka enfòme sou tout dènye aktyalite ki genyen nan kominote rap kreyòl la. Zanmi telespektatè, n ap raple nou ke n ap gade show Men zen an. Men zen an! Max, e fyète sa nou tout ap mache a drapo ble wouj sa a, kisa ou kwè li senbolize jodi a? Mwen menm, sa mwen m toujou gade, se pou nou sispann ba tèt nou manti. E fòk nou gade istwa peyi nou an byen. Si nou vle vanse, fò n konprann istwa peyi sa a byen, fò n konprann sa k te pase nan peyi sa a. Gen yon bagay m toujou fè remake. Lè premye janvye rive, fòk te siyen Acte de l'indépendance lan, sa nou rele Acte de l'indépendance lan. Genyen 37 siyati nan Acte de l'indépendance lan. Gen 37 moun ki siyen Acte de l'indépendance lan. Genyen yon blan franse ki siyen nan 37 siyati yo. Yon blan franse ki rele Malè ki siyen. M bezwen konnen yo di konbyen bosal ki siyen. Ou konprann? Depi premye janvye a, genyen yon rejè sistematik de bosal yo. E nou ta ka di bosal yo se mas esklav yo. Se mas esklav yo, e se mas moun, se te gen bokou plis esklav bosal lan gè de lendepandans lan. Donk se yo menm ki fè gè la, plis anpil ladan yo goumen, men ou pa wè kisa yo ba yo kòm rezilta, kòm patisipasyon anndan e. Èske w ta ka vle di yo itilize yo, epi kounye a yo itilize yo, apre sa yo mache sou yo, y al pran pouvwa? Se un peu sa li. Se un peu sa li. E tankou on. E menm lè, e tankou m sot di w tou, m te di w deja, menm lè Desalin ta eseye fè de twa ti reklamasyon, ou pral remake sa mennen lanmò misye. Wi, sa mennen lanmò. Paske yo pa ka aksepte sa. Epi, Desalin fè youn nan sa m rele yon gwo erè ke misye fè, pou n tounen sou bagay yo, se ke misye deplase kapital peyi a. Wi. Li kite Pòtoprens, li kite Gonayiv, misye kite Okay, li kite grann vil yo ki sou kot yo, epi misye al mete li al mete kapital la lan yon ti bouk machan ki senbolize sa Toma yo panse. Byen antandi, se tribi Toma, alò m renmen mo tribi a, men gwoup Toma yo, se plis lan forè yo viv. Bon, men nou n a tounen sou sa yon lòt lè. Men kanmenm, sa m vle montre ou, pou fè yon rasanbleman, yon inite, yon inite, fòk ou konprann istwa peyi w la, fòk ou konn kote w sòti pou w konn kote w prale. Si w pa konn kote w sòti, gen yon seri de manti ke yo bay lan istwa peyi Dayiti, patikilyèman sou drapo, sou kreyasyon drapo, ke Desalin te rache blan, li te koud, sesi, sela, donk bagay sa ou wè, se bagay ke anpil nan nou te aprann lekòl, men ki pa vre. Konprann? Donk li klè pou nou klè sou sa, li klè pou nou konprann sa k pase nan seksyon bosal kreyòl la, sa k pase ki jan yo tiye yon seri de nèg ki te goumen an prensip pou endepandans lan, men yo pa vle yo patisipe, yo siyen ak lendepandans lan, yo pa la. E alò gen moun ki di ke gen 5 bosal ki siyen ak lendepandans lan. Donk gen yon blan franse, gen 5. Men menm de yo di m kiyès 5 bosal sa yo ye, ki jan yo rele. Konprann? Bon, gen nan tande moun ka tounen sou sa. E nou pa. Apwopo de fyète nou jodi a, jenerasyon jodi a, wi, men fyète a, tout kote ou pase, wi, men fyète a sa kwa, se, mwa sa a, se a drapo Petyon an l fèt. Konprann byen. Sa drapo Pétion fyète a fèt. Se drapo Pétion, e se drapo Pétion mete kanpe a ki li menm pakouri tout istwa peyi a. Byen antandi Duvalier te vin chanje, te pran nwa e wouj la, e de moun. Men èske lè Duvalier pran l, te pran l nan sans e nan sans vètikal jan l te ye anvan an? Wi, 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 paske misye pale de lideyal desalinyen, l retounen a drapo Desalin, vètikal. Wi, Duvalier te fè sa. Malgre diktatè, malgre vakabon. Wi, wi, paske nèg sa yo rete, di se desalinyen l ye, misye pale de ideyal desalinyen, de yon bann bagay demagojik, men li tounen. Men èske se te demagoji? Oubyen. Pou mwen menm, jan Duvalier te fè l la, li gen yon aspè demagojik. Li gen yon aspè demagojik. Paske m sonje apre 1986, de moun tankou Wa, de yon ekip nèg, yo kanpe, yo di, fò yo tounen avèk drapo Pétion an. Wi, avèk drapo ble e wouj. Men mwen menm sa menm mwen di, mwen m toujou gade ki sa k te rive Akayè. Yo di drapo nwa e wouj la reprezante malè pou nou, bagay konsa. Bon, sa se petèt se yon vizyon li ye, men men menm m gade sa k te rive Akayè. Akayè te gen 2 drapo. Nèg ki t ap goumen. Paske drapo a pa fèt Akayè non, te fèt avan, depi fevriye 1803 ble e wouj la fèt. E lòt la menm depi byen lontan avan li fèt. Donk pou mwen menm, se konpreyansyon nou pou ta gen yon inyon de 2 drapo sa yo, epi pou nou sispann youn rayi lòt, pou nou sispann youn anmède lòt. Pou nou sispann youn rele lòt de non, pou moun konnen lè w rele yon moun sousou, sa k yon sousou, pou moun konnen lè w rele moun nan bosal, sa bosal la se yon mo negatif, sa k yon bosal reyèlman vre, pou moun konnen lè w rele yon moun awousa, sa k yon awousa, pou moun konnen lè w rele moun nan kongo. Ou konprann? Paske mo sa yo rete de mo negatif lan istwa peyi nou, nou pa ka kontinye ap itilize yo, se tèt nou n ap joure lè konsa. Fò n sispann joure tèt nou, fò n konnen ke nou tout nou sot ann Afrik, ke nou tout nou rive nan peyi a, nou grandi nan peyi a, e nou pa kapab kite, m ta di w de zizani ke nou te genyen dans le cours de l'histoire, zizani sa yo pou n kenbe yo jounen jodi a, y ap pete fyèl nou e peyi sa p ap janm ka ale okenn kote san nou pa klè sou sa nou ye vrèman. Men èske w pa kwè se yon bèl bagay, malgre tout pwoblèm sa yo, ke jèn yo kenbe drapo a nan tout kote yo ye, yo kenbe l, yo fyè de li, yo mete l tout kote? Wi, si m fin fyè de li, men m pa konn kote l sòti reyèlman vre, m pa konn kote m prale, se senpleman yon moman de m kenbe drapo, m viv le drapo ble e wouj. M sonje lè m te lekòl mwen menm, e valè bagay m fè a drapo ble, wouj, etsetera, men li pa rezoud pwoblèm nan pou nou. Ou konprann? E yon senp monte drapo, ou konprann, 18 me pou mwen pa rezoud pwoblèm. Sa k dwe rezoud pwoblèm lan, se lè m konnen. Yon pwoblèm inite nasyonal. Wi. Fò m konnen ke 18 me te gen 2 drapo la. Sa pa di. Yo pa di sa nan liv yo. 18 me te gen 2 drapo, yon ble e wouj, yon nwa e wouj. Donk pou mwen menm, fò n ta genyen yon inyon 2 drapo sa yo. Pou m aksepte ke lòt la egziste. Se pa mwen sèlman ki egziste. Pou m aksepte ke bosal yo la, pou m konnen ke bosal se pa yon vye bagay ke li ye. Se bèl bagay lò tout fanmi yo reyini. Pou m konnen ke jodi a, lè m ap fete, se pa Desalin, Petyon, Kristòf e misye sèlman, ou konprann sa m di w? W ap fete yon nasyon. Se m fete yon nasyon, men nan nasyon an m genyen San Sousi ladan li, nan nasyon an m genyen Lamouderans ladan li, nan nasyon an m genyen yon seri de nèg ke yo tiye, ou konprann sa m di w, mal lan fason m ta di w gwoup kreyòl yo vini yo pran peyi a, epi yo di se peyi, yon peyi kreyòl, se, donk kreyòl la bèl. Ou panse fò yo ta reyabilite tout nèg tankou San Sousi. Tout moun reyabilite ke pou nou reyabilite yo. Pou nou konnen lè yo rele San Sousi, ki moun ki San Sousi vrèman. Pou lè, pa egzanp, gen kote yo rele li a Lamoderans, moun yo pa konnen ki moun ki, senpleman wè yon ti ri ki rele Lamoderans. Men pa genyen okenn anyen ki di ki moun, ou dimwens si w al nan liv istwa, yo di w Lamoderans se yon ti vakabon l te ye, yo di w San Sousi se ti vakabon l te ye, se chèf de bann yo te ye, konsa yo rele yo. Non! Non. Fò n sispann di yon seri de bagay nan fas, byen antandi, yo toujou di w se moun ki genyen ki ekri istwa. Etan done ke batay la se, m ta di se nèg kreyòl yo, se yo ki siyen ak lendepandans yo, se yo ki fè tout zafè yo, epi yo voye m jete. Non! Non. Se pwoblèm sa yo te dwe rezoud otreman, yo pa rezoud konsa, byen antandi m pa pral mete peche a sou do nenpòt oubyen Desalin ki te fè l, oubyen Kristòf ki te fè l, non. Men kanmenm, Men jodi a, ou panse nou ka korije sa? Wi, fò n ta korije sa. Fò n ta retabli l epi lè sa, lè m pran drapo mwen, m fete nan drapo mwen, m konnen sa m ap fè, men pou mwen menm, menm drapo sa, nou ta dwe mete nèg nwa yo ladan l menm, menm lè nwa e wouj la, men nou ta gen yon drapo ble, nwa, wouj. Kòman sa m di w, wouj la nan mitan, epi m gen nwa mwen, m gen ble mwen, epi nou gen yon grenn drapo, kote m ta dwe m pa voye Men si l fèt konsa, men e m ta ka pale w e marginalisation de bosal yo toujou la. Menm si w ta pran drapo a w mete l ansanm, men moun yo toujou marginalize. Èske w panse anyen ap rezoud? Non, m panse gen yon goumen, gen yon goumen ki dwe fèt nan peyi Dayiti. Mwen klè sou sa. Si pa gen yon goumen ki fèt pou m ak pou mwen, e m di youn nan goumen ki dwe fèt, se pou m sispann rele w vye, vye, gade figi misye, gade, ou konprann? Se pou m sispann, pou m aksepte w kòm moun. E dotanpli, mwen menm, yon lòt kritik ke m toujou fè, wè, anpil moun kretyen, wè, kretyen, nan krisyanis lan, fòk yo aksepte lòt la jan l ye a. E non kòmsi m ta di w, voye m jete a kout pye. E di ke w se satan, ou se. Wi, ke se satan, depi ou konprann bagay se satan ou ye, se, non, se pou n sispann kalite bagay sa. M gen dwa gen relijyon m, ou gen pa ou, m pa ka satan, ou menm menm ou Bondye. Non, pa gen bagay konsa. Nou tout, nou leve soti menm kote, e se pou m aprann respekte kwayans ou, se pou m aprann respekte sa w kwè ladan l, se, men sa k pase, ki posibilite pou w manje, pou w bwè, kijan pou timoun yo al lekòl, se sa pwoblèm nou dwe poze. Nou pa dwe poze pwoblèm kòmsi nan di w, o misye, bagay epi m pran pitit ou, li restavèk lakay mwen, ti pitit pa w la lekòl, epi sentaniz, istwa sa yo poze. Non, nou fèt pou nou konnen, se pou nou tout trete n menm jan. Si w di m ou se kretyen w ye, tout moun trete menm jan, pa genyen sa bon pase sa. M gen yon kesyon. Wi. Kòm talè a ou sot ap pale de inite pou yo ta menm o nivo de drapo a pou yo ta retabli, kòmsi m te ka di pou yo ta rekonèt bosal yo. Men, nan tan n ap viv nan moman sa la, nan moman aktyèl lan la, kòman nou ka idantifye yon bosal de yon kreyòl? Yon bagay ki fasil. Timoun ki restavèk la m di w sa, pitit yon bosal li ye. Nèg mòn nan. Nèg mòn nan. Pitit pitit bosal. Sa vle di bosal pa t janm desann al nan lavil? Non, Aprè lendepandans? Wi, genyen ki desann al lavil, men w ap wè ke majorite moun yo rete nan mas yo. Ou pral remake, yon lòt bagay ke m toujou di, gen de bagay, atann mwen, gen de bagay m vle fè konnen nan istwa peyi nou. Youn nan bagay ki enpòtan pou n sonje nan istwa peyi nou, gen yon masak ki fèt an 1938. Yo masakre Ayisyen ki sot ki al Dominikani. Wi. Masak la fèt, m bezwen konnen ki kreyòl, ki pitit pitit kreyòl ki mouri nan masak sa. Mwen si w konprann sa m di w la. Moun ki al koupe kann Dominikani, se pitit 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 bosal yo ye. Se pa pitit kreyòl yo ye. Se pa pitit, ou konprann sa m di w? Se pa moun ki konn li yo ye, moun ki edike. Non, se de moun ke m kenbe nan yon eta de soufrans, epi moun nan sèl kote l ka ale, se kann li al koupe Dominikani, m pa ka ba l travay nan peyi a. Oubyen si m ba l koupe kann nan peyi a, m ba l 10 goud, alò ke Dominikani an ba l 15 goud. Donk prefere l al pran soufrans nan Dominikani. E ou jwenn sitiyasyon sa a jodi a, nan sitiyasyon moun sa, Ayisyen ap pase yon kote tankou Chili, oubyen sa k ap pase Brezil. Ou konprann? Nou jwenn li. Ki moun ki al Chili? Ki moun ki al Brezil? Ki moun k ap pase? Ki moun, ou konprann? Mwen menm, mwen, yon seri de bagay kote Ayisyen ap ranmase, ou konprann, de moun ki sipoze ta bagay. Se nan inivèsite. Se nan inivèsite. Alò ke se la y al keyi patat. Poukisa m pa kreye menm kondisyon yo lakay mwen? Li prefere fouye patat la Brezil. Non, se pa vre, se paske m pa ba l kote pou l pase. Si m te ba l kote pou l pase, se pa la l t ap ye. Men kòman, gon mo yo konn itilize ki rele grandon. Men kote grandon an soti? Eske kòm nou pale bosal la plis rete andeyò, moun yo pa t janm bay opòtinite, keseswa o nivo leta, nan gouvènman, tout sa. Men kòman grandon an Grandon se yon nèg ki nan bouke, pa vre? Non, non, grandon an se moun ki genyen e, ou wè. Nan separasyon tè yo. An nou ka manyen separasyon tè yo apre Desalin. Non, sa m, non, sa ou di m lan ap fè m oblije fè yon ti ekskiz rapid, wè, m oblije remonte nan istwa, nan istwa Ewòp la. Wè, nan istwa Ewòp la, se sa m te pale. Ou pral jwenn, ou sonje moun te konn etidye lè w te lan liv lè w etidye, yo te di de twa klas. Te gen twa klas, te gen bagay, tèl bagay, tèl bagay, le pèp, la noblesse, le clergé et le tiers état. Te gen la noblesse, le clergé, le tiers état. Wè, noblesse, ou pral remake ke genyen tout mo ou wè genyen le seigneur, le grand seigneur, ou wè, mo sa yo se mo fewodal yo ye. Eskize. Se mo fewodal yo ye. Se fewodal yo ki vin avèk li, seigneur. Donk se le grand don. Men kote mo a soti wi, se nan epòk sa, epòk fewodalite. Ou wè kote m ta di se sou gran pwopriyete, m sou 200, 300 kawo tè. Se mwen le grand seigneur. Se mwen ki ba w men, menm se tyoul mwen restavèk mwen, ou se yon sèf. Donk bagay sa ou vin jwenn li lakay mwen, m se le grand don, m se le grand patron, ou konprann sa m di w, epi m genyen yon bann peyizan k ap travay sou tè mwen, ki se tankou sa yo te rele sèf yo. Men se sa m ap di, kòman pami bosal yo vin gen de grandon e pandan se tan yo t ap travay pou kesyon libète. Oh, se yon bagay ki senp monchè, non, gen grandon, grandon an gen kontak dirèk avèk gran pouvwa a wi. Ok. Li gen kontak, se li ki reprezante pouvwa a nan zòn nan wi. Men zen an! E menm sa m toujou montre, m toujou montre menm nan kòd di travay la, nan kòd di travay la, gon chap, nan kòd di travay ki fèt an 1984 wi, gon chapit nan kòd di travay la ki rele des enfants en service. Des enfants en service, de ki moun ou panse y ap pale? De domestik wi, de restavèk wi, nan kòd di travay. Ki poko chanje toujou? Li pa, ou konn, bon, misye m byen kontan ou poze kesyon sa a, m ap esplike w. Mwen menm m fè anpil kritik de kòd di travay sa. E sa m ap di w la la, m voye l monte tout kote m ka voye l monte avèk fòs e vigè. Epi, ou pral wè ke Aristide nan dezyèm manda l la, sa l fè, li retire chapit sa a anndan kòd la. Mwen si w konprann sa m la non. Donk lè w retire chapit la anndan kòd la, èske ou rezoud pwoblèm restavèk yo? Kamarad, souke kò nou, mete san nou sou nou. M bezwen konnen pwoblèm des enfants en service pa poze jis kounye jodi a. Si w retire l anndan kòd la, ou pa, ou pa fè yon lwa pou ilegalize l. Non sèlman ilegalize l, men ki moun ki gen restavèk, mezanmi? Se yon moun ki pa ka peye yon bòn. Yon bòn. Mwen ti konprann sa m di w, donk li pran yon timoun, li eksplwate timoun nan. Esklav. Epi, yo di w konsa, dè laj de 15 an, timoun sa a va vin yon domestik a gaj. Donk li pa gen kote pou l sòti. Sa se anndan kòd la. Anndan kòd la, wi, le code du travail. Bon, e. M panse se yon lòt emisyon. Se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt emisyon pou n ta fè. Men se kòm nou poze pwoblèm de pou kijan pou n rasanble moun nan peyi a, m kwè se yon pwoblèm. Esklavaj la, pou mwen menm, li rete la toujou. Ok. Donk drapo nou an, menm lè m ap rele l anlè bagay konsa, li pa libere m vrèman. M pa, paske pou m libere fò m ka poze pwoblèm yo jan yo ye e pote solisyon a pwoblèm yo pou m fè yon endepandans reyèl, pou se pa nan bouch sèlman m fè endepandans sa. Men zen an! N ap di Big Family mèsi, li te ofri nou opòtinite a. N ap di Max, monchè, nou aprann anpil nan men w. Ou s on nèg, depi w sot nan egzil e nan apre 86, n ap fonksyone avè w ann Ayiti, nan gwoup kiltirèl, nan ou reprezante Kòm avoka nan batay ouvriye, ou fè anpil bagay, e jodi a ankò, jiska Miami. Men w pa pale de mizik la. E nou fè mizik, e Max te fè, e Max, fò m di Max nan atis endepandan, se youn nan gwo mèt nan atis endepandan. nou gen pou nou vini la a pou nou fè on pale sou atis endepandan, menm atis endepandan pou kont li, nou pa konn si Max ap jwenn de twa lòt nèg ki te nan atis endepandan, e poze pwoblèm chanson popilè, chanson angaje jodi a ki ap disparèt nan mizik la. Max, ou gon dènye pawòl w ap di, n ap di w. Non men m remèsye nou e ki pèmèt mwen di yon seri de bagay ke mwen m toujou anvi di pou yon piblik ase laj e patikilyèman lè m panse m ap adrese m a dè jèn e m kwè jèn yo genyen pou mwen menm yon tach, yon devwa paske peyi a se lan men jèn yo li ye. Se yo ki pou degaje yo pou yo pote tout kontribisyon yo ka genyen pou dè chanjman reyèl nan peyi. Enben, n ap di w mèsi, n ap di Big Family TV mèsi, kenbe la, men zen an! Mèsi. Ok. Peyizan rele, anmwe, anmwe, anmwe o. Bòfrè vini keyi flè jaden mwen o. Travayè, travayè rele, anmwe, anmwe, anmwe o. Chen Frans vin chita sou rès kouray.